Guys, how are you doing? My name is Jeff Dennis, your Creole teacher. In this video today, I'm going to teach you a little bit grammar about using both in English. Just watch this video at the end. Nan videyo jodi a, mwen pral ansenye ou yon ti kal gramè, kòman ou kapab itilize both an anglè. Mo sa nou wè ki ekri BOTH la, li pwononse kòm both. Both, ok? M panse nou konprann. Paske lè m genyen TH an anglè, li ban m yon son V. M fè both. E kòm son ti van, m fè both, ok? So, an anglè, m toujou jwenn anpil moun ki gen difikilte pou yo tradui tou de. Ok? Kòman ou kapab di tou de an anglè? Lè m di tou de a, sa vle di lè m gen de bagay, m ap di toulède. Ebyen, toulède an anglè tradui pa both. Both. Kounye a m konnen, ou kapab konnen kijan yo di tou de an anglè. Ok? Lè m gen de a, tou de an kreyòl, kòman m ka di l an anglè, m ap di both, toulède. Ok, ann al gad tande definisyon both an anglè epi m ap tradui pou nou. Both refers to the whole pair and is equivalent to one and the other. Both can with plural nouns on its own. Or it can be followed by if with or without an article followed by a plural pronoun. Both must be separated from the pronoun by of. Okay, guys, once more again, let me let you hear the pronunciation or the definitions about both. Yon lòt fwa ankò, ban m fè w tande siyifikasyon both. Kisa both ye an anglè? Let's go. Both refers to the whole pair and is equivalent to one and the other. Both can with plural nouns on its own. Or it can be followed by if with or without an article followed by a plural pronoun. Both must be separated from the pronoun by of. Ok, m panse nou tande. Kounye a, ban m ale mo a mo. Yo di both refers to the whole pair. Yo di both li refere m avèk de bagay ki pè. Sa vle di de bagay ki sanble. Yo di and is equivalent to. Yo di li refere m avèk de bagay ki sanble. Depi m wè de bagay ki sanble, m ap wè de bagay ki ekivalan. Ki ekivalan vle di menm bagay. Yo di one and the other. Yo di m youn avèk lòt. Ki sanble youn avèk lòt oubyen ki ekivalan youn avèk lòt. Yo di m both can be plural nouns. Yo di both kapab yon non pliryèl on its own. Pwòp li menm ankò kapab pliryèl la. San w pa bezwen mete S. M pa ka fè boths, ok? M ap fè both without putting S, ok? Or without adding S at the end. We can say both. If I say, I can't say both boys, ok? I can say both guys, ok? I think you understand, ok? Yo di it can be followed by. Yo di yo kapab, li kapab swiv avèk of. Lè m wè of la an anglè ki se OH la, li vle di de. Li kapab ale tou san yon atik. Si m ap di les deux an anglè, m pa ka di the both, ok? Without or an article. M pa ka di the both. M ap annik di both. Si m ap di les deux an anglè, m ap di both. San m pa bezwen mete de a, ok? M panse nou konprann. Yo di, yo itilize l, yo itilize l tou avèk san atik lan e pou yo fòme pliryèl la. E jan m di the both, ok? M pa ka di the both. We cannot say the both in English. We could say both guys, ok? Without putting the article the before both. Ok, guys, I think you understand. Yo di, mwen ka fè l tou separe de yon pwonon. Ok, m panse nou konprann. Kounye a, ban m eseye fè nou tande pwononsyasyon an ankò. Both refers to the whole pair and is equivalent to one and the other. Both can with plural nouns on its own. Or it can be followed by if with or without an article followed by a plural pronoun. Both must be separated from the pronoun by of. Ok, so m panse nou konprann. Kounye a nou kapab tradui tou de an anglè. Lè m ap di toulède, toulède an anglè tradui pa both. M panse nou konprann ti videyo sa, ou menm si w ta renmen wè plis videyo, pa bliye pataje, kòmante e share ti videyo a.